Aktyèlman nou Sitadèl. Nou pran plezi pou nou kapab vin vizite yonn nan mèvèy patrimwàn ke nou genyen nan peyi nou. Alò, yonn nan mèvèy nan mond lan tou. Nou gen chans akonpanye de yon zanmi ki o kou de wout la, te fè wout la avè nou, ki pral pale nou plis de Sitadèl la. Bonsoir, non pa w se kòman? Se Jeannot. Byen, ok Jeannot. Non pa m se Lydie. Ok Jeannot, nou kontan wè w. Se te yon plezi pou te akonpanye nou tout o kou de wout la. Kounye a Jeannot, ou pral pale avèk moun yo pou ba yon ti eksplikasyon, w ap fè yon ti istorikite pou nou sou Palè San Sousi, Sitadèl la. Non, Sitadèl la. Mon konpè, kòman w ye, n ap fè jefò. Y al dèyè m nan demanbre, pase nan tchèvò. Madigan nan peristil la, l pa fè efò. Zonbi rebèl goute sèl, kounya l manje pòm. Palè a te vin vid konplètman, Sitadèl la pa te janm arive fini. Te gen yon gwo tranblemanntè ki te pase vè lane 7 me 1842 ki kraze Palè San Sousi anba, ki te domaje Sitadèl la. Men Sitadèl la menm potko fini. Li fòtifye Sitadèl la Pwent Lobo a. Kristòf te deklare Se sèlman apwoche moun nan vin avèk moun nan nan Sitadèl la, pou n bay moun nan bon sèvis, pou nou rantre avèk moun nan anndan. Avan tou, fò ti pale nou de San Sousi, paske se li nou te jwenn avan. San Sousi a, palè a, se menm Sitadèl la. Sa vle di se yon sèl pati a. Se menm moun ki te konstwi yo. Men lè w wè San Sousi a anba li kraze a, se tranblemanntè ki te pase 7 me 1842 ki kraze l, ki fè l nan eta konsa. Men Sitadèl la menm pa t, li pa t ko fin acheve. Sa vle di se tranblemanntè a fè yon ti sekwe Sitadèl la nan pwent pa devan an, ki vin, kote w wè l trase l te monte anba a. Men li menm Sitadèl la menm, gen yon seri de kote ki nan 970 mèt o nivo de lamè. Sa vle di pou Sitadèl la konstwi pa t gen fondasyon. Se jisteman sou montaj yo, yo kòmanse fè mache mi an pou yo ka jwenn wotè ke yo bezwen. Wi. Fòk nou di moun yo tou ke lè nou la nan Sitadèl la, nou pa wè San Sousi anba a. Kounye a w ap eksplike moun yo ki rezon ki fè ke yo pa wè San Sousi. Non, se pa rapò de lè tèt mòn nan wo, anba a se yon bafon li ye, li fon. Menm lè w kanpe, w pap janm gen kontwòl li. Ou ap fè yon ti pale moun yo tou de montay sa a ki bare San Sousi anba a. Montay sa ki bare San Sousi a, se yon tèt mòn ki rele la Chaîne du Bonheur a lanvè. Yo te panse a konstwi, paske se sa m tande yo di nan istwa a, fè sitadèl la ladan. Men yo te, pandan ke yo te monte tèt mòn nan, yo di yo fè yon netwayaj ladan l. Pandan yo fè netwayaj la nan tèt mòn nan, aprè nan demen maten, lè yo rive, yo jwenn netwayaj tou kanpe menm jan, bwa yo kanpe menm jan. Kounye a la, Christophe menm gen yon aksè, ki yon moun ki gide l, ki di se la li vin konstwi sitadèl la nan tèt mòn sa ki rele Laferrière. M espere ke moun yo tande, yo konprann. M pa konnen si w ta gen yon bagay pou w ta di moun yo, kisa l t ap ye, Jeannot, pou yo ta ka, kòmsi yo ta ankouraje yo yon fason pou yo ka vin vizite sitadèl la. Bon, jisteman, sa m ta renmen di, m ta renmen pou l ta gen anpil vizitè ki ka vin nan sitadèl la, paske menm lè w tande peyi a gen pwoblèm, peyi a gen yon pakèt pwoblèm, se pa tout kote y ye. Paske zòn yo, se zòn yo pa yon sèl. Tankou gen zòn Pòtoprens, gen zòn Plato Santral, la se depatman pou Okap Ayisyen. Bò Okap la pa gen twòp vyolans bagay sa yo, paske la e kote touris ap antre, nou resevwa touris byen, nou tout fè yon sèl, nou mete tèt nou ansanm, paske pa gen move akèy. Ebyen ok Jeannot, nou di w anpil mèsi, mèsi paske w te akonpanye nou, mèsi paske w te chita fè ti pale sa ansanm avè nou. Nou espere wè w ankò yon pwochèn fwa. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi Jeannot. Dakò.